man. Cat, man. Pou dat m voye motherfucker yo, man, nan misyon, man. Nèg yo poko janm ka tounen, man. Piga se rate nèg yo rate misyon. Bwè mwen, depi nèg yo ta rate misyon pa m nan, man. M ap fann tèt nèg yo, man. Non, pa gen kesyon misyon rate, mèt la. Bòs la ban m yon misyon, man. Pa gen kesyon misyon rate. Non, swa jamè. M ap fann tèt yonn nan nèg yo. Mwen menm vapè, m ap janm pèdi batay. Shit! Wouh! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayayay, m pa ka konte, ban m mete l la. Kounye a lajan kòmanse ap tonbe la, e bon kòb k ap tonbe la, kounye a la, pa gen kwèdèk. Bòs la ban m sèvis, li met lajan nan pòch mwen kounye a la, mwen menm m dwe ba l sèvis. Sa l bezwen an, se pou m ba li l. Se sekrè a l bezwen, m ap ba l sekrè a la, m pral degaje m kou mèt Janjak la chache sekrè a kote l ye. Dayè, kounye a la, jan bagay la ye a la, lajan tonbe, wadèvè sa k vini an, jan li mèt se kase kou, sa k vin pou kase kou a, n ap kase kou l pase lajan ap tonbe la, lajan kòmanse tonbe, bagay ap fèt, wè ti manzè ap fè kaka, manzè ap fè kaka la, li menm l ap fè kaka. Genlè konnen mwen menm fò m nan griyen dan mwen, m nan griyen dan mwen. Ay, bòs mwen ap ban m sèvis, li pa kapab. M ap met klon sou li, m mete l atè, m mete l de kote. Bagay yo la, bagay yo la, se dan l ye kounye a. Kèt, bwen an kòmanse cho la, fò m vire kò m la, fò m vire kò m. M pral gade m wè sa m ka fè lòt kote. Ay, m gen nan men m la, m ka fè vire pou m vire la. M pral kòmanse vire la, vire lage kò m lòt kote. Shit, man. Santi bagay la kòmanse boulvèse mwen. E Davens li menm nèg la avè w, ou pral jere yon bagay fè vin la sou mwen. M pa ka mwen menm sèl non menm. Kòm m pa t fèt avèk li menm, zafè nèg la. Espri a ta sipoze ban m yon ti kòb wi menm. Gad jan m ye, li di l avè m pou m ba l lanmou. Kot kòb li ban mwen? Bon m pa gen zam m pa gen anyen menm. Ah. Fuck. Ou pa bon sezi. Ou pa bezwen sezi. Ou mèt avanse. Epi poukisa ou parèt sou mwen konsa? Ou te di m ou parèt jan m vle. E mwen ki mèt ou. Mwen plen, mwen plen anpil. M pa plen. Ou fè yon erè. M pa janm fè erè. Depi ou fè erè sa ankò, w ap fè m fache. Men m pa wè erè m fè a mwen menm. Ou te gen 2 moun ki rale zam sou ou. E moun ki te voye w fè erè a, pou te ka tounen w mennen ban mwen. Men m pa t panse ou te di m yon sèl moun. Ou pa t di m. Ou te mèt te jwenn 3 oubyen 4 ou te ka mennen ban mwen, men se yon sèl moun k ap posib. Enben ok, m pap fè erè sa ankò, m ap jere tout bagay yo jan pou m jere yo. Ban m di w non, mwen kòmanse dekouraje. M ap ba w yon bagay wi. Ou menm. Pandan se tan m di piga nou ka mache jan nou vle a. Se pa pou nou mache gade kòmsi pou nou lage kò nou vag pou vag non, ou konprann? Non, m pa di m ap lage kò m vag pou vag, men m ap mache nan lari a. M ap pran kò m tout kote m vle. Bon, m di pitit, si yo pran nou, tout nou ka fè yon jan li sove nou. Se vre, men pa pou otan pou nou ap kòmsi lage kò nou nenpòt kote pou di tout moun nou p ap pran anyen. Ou konprann sa m di w la? Wi, men n ap mache, n ap mache nan lari a jan nou kapab. Kounya yo p ap ka fè nou wè. E kounya m pa pè vre non. Yep, apa de sa, kot ti patnè w te di m w ap montre m nan, ou pa wè l? Oh, depi lè m te di w m renmen l la, li te tonbe kriz lan, m di m poko janm wè l. Oh, enben fò n ta mache nan lari a la pou nou wè kote nou wè l, pandan se tan nou gen ti bout tan sa pou n mache a wi. Pandan se tan, pandan tout tan m pa la ri a, m byen anvi wè l la. Enben, sa n ap fè, nou pral mache nan lari a jiskaske n twouve l. Wi, sa vle di. E ti patnè la pa pran nouvèl li? Ah, mwen m pa konn si mwen m pa konn si li. Èske w ap gen tan pou sa m ap voye a? Wi, m deja nan sant nan, m gen tan. Ou pa prale a moun non, ou prale pou kont. Pou kò m? Depi w ale a moun ou pa gen tan. Depi w di m, m ap fè sa w di m nan. W ap leve maten bonè. W ap prale ba yon ti raje. W ap pran bagay m kite pou ou. W ap wè li gen yon chenn bò kote l, w a bezwen pran mèt pran l. Sa vle di? Pou ka jere tèt ou an atandan, paske mwen plen anpil. Santi m kontan si w fè m kontan, sa. Pa gen pwoblèm. Pa fè erè ankò non, depi w fè erè, li pa bon. Non. M pap fè w mal non, men depi w fè erè ankò, tout sa m di w m ap ba ou yo, w ap pèdi yo. Ok, m pap janm fè erè. M ap travay pou jan l ye, jan l pase, pase. Ou pa janm mande m kote m soti. M te mande w sa deja, ou te di m. Mwen se yon espri ki soti nan bitasyon bon manman. Ou pa konn yon ti mablo ki nan bitasyon manman w? Se la m ap viv. M sonje ti mablo a, wi. Li la vrèman. Depi w rive la, rele m. Men m pap rete non m prale. Demen. Antouka kouzin, nou chak ap fè yon ba. Si w rankontre moun pa w la, lè nou rankontre lakay la, w a di m sa k pase, mwen m di si m rankontre l nan lari a tou. M a di sa k pase, lè m wè l, si m pa wè l, m wè zanmi l lan, ou konprann? M pral gade l. Ah, li gon zanmi l tou? Ah, li gon ti zanmi. Ebyen, sa n ap fè kouzin nan, n ale? Ok, ale. Pa rete non sèlman. Non, m ap fè la, w ap fè dwat. M ap fè la. Ok, m ale. Ok, cheri. Fòk li di m pa al avè moun men. M pa pral avè okenn moun. M prale pou m jere tout bagay pou m jere. Anfèt sèl mwen, pidan. Waw, m pral nan baz la, kòm m te santi m pa alèz, m te malad, m al lopital. M pral kot Grèg pou l di m sa k pase nan baz la. Nenpòt moun m kwaze, m ap fizye l paske fò m gen kontwòl sekrè a. La sa gen bon ti frechè wi. Fò m ta fon ti a pye m la wi. Depi lòt jou m pa janm wè pè a non, m pa janm vizite pè a menm non. Pyebwa sa, fò m ta fon ti repoze anba l, paske se anba yo gen bon ti frechè. Fò m ranje vye kò a tou wi, paske. Fè sa dwòl, fè sa dwòl, fè sa dwòl. Sòti se a gere wi, aranje w, aranje w, ou pa fè l, ou pa fè l, ou ka frè, ou ka frè. De ti jennonm yo, ki te fè travay pou yo a, yo pral rich, pral rich, avèk yon sekrè. Si w pa bat, si w pa bat, si w pa bat, ou touye yo, touye yo, ou p ap jwenn, ou p ap jwenn. Degaje w, degaje w, degaje w, male, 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 male. Sa m wè la? Kwè sa m wè a se sa? Hein? An? Se bagay tout bon la m t ap regle pou ti bonnonm yo la wi. Gad, menm wè ti bonnonm yo pral jwenn pil lajan sou mwen la, hein? Sa vle di, on moman yo fèt la pou yo gentan pral rich sou mwen la, hein? Oh, pè sa dwòl. Mwen menm pè sa dwòl wi. Mwen menm pè sa dwòl, hein? Hum! Non, sa p ap ka pase. Sa p ap ka pase konsa menm. An verite, an verite mwen menm m pral met pye m nan do pou yo. Paske, e mwen pou rich. O o, mwen granmoun sou katye a, m poko rich, hein? Kounye a la pou yo vin la lòtrejou la pou yo ta vin rich sou mwen la. Kèt man, shit. Bòs la gen rezon di l ap plen tèt mwen paske kite m di w, m lage baz la twòp, m pa ret sou baz la ditou. Kote pa gen lajan, m pa ka la, èske m pa wè anyen afè? M pa wè anyen afè. Antoulèka baz, pa gen kou trèt la ditou. Kot sekrè a ye fò m jwenn li. M pral chache jwenn avèk Grèg la menn, pou m pale avè l. Kòm m konn kote m ap jwenn li, toujou poste l anba poto limyè anba menn. M pral rive sou misye pou m pale ansanm avèl pou m konn sa k tonbe a. Fè pawòl bòs di l ap fizye m nan pa ka gen sa. Paske depi gen zo, m ap ba l m ap ba l travay li a. Depi l ban m lajan, m ap ba l travay li a. Pa gen lajan, pa gen travay. Gen lajan, gen travay. Wè m ti bagay oke dja. M ale menm. Sa pa pase. Sa pa pase. Bon, m pa, wè. Wè, senti sa, si m al fè bagay avè l la, y ap kenbe m. Pase depi m chita konsa, m pa ka leve. Bagay sa pa pase menm. Bagay sa pa ka pase menm pou yo vin sou mwen la. Aranje w fè sa. Ou pral lakay ou, se poko janm vin chèche m non. Kèt, m lakay mwen la m ap pran plezi m mesye. Se ala bagay bèl lè w gen lajan mesye. Lè w bòs. Ou gen moun k ap travay ansanm avè w, manch ou sou ou, ou pran plezi w. E, bèl ledi mesye k ap pase la mesye. Si madanm mwen pa t la, bay pou l al fè jalouzi papa, fò m kite bagay sa papa. Kay sa m gen ide chanje la sèlman. Oh, apòte la cheri, sa k ap fèt? Anfòm wi, ou menm? Nou poze. Sa k regle w? Nou la n ap swiv. Mezanmi, jodi a e fèt ou, sa w kon bèl konsa? Ah, ou konnen. Fò w rele sou kò a. E chak w ap vin bò kote m, ou toujou bèl wi, sa k genyen menm? Depre sa, mennaj mwen sou kè m. Ou pa ta yon bòs pa yon jwèt non. Si m pa ta yon bòs pa yon jwèt. Ah, gwo bout bèt cheri, gwo bout bèt wi. M pa wè sa k pase menm, m pa konprann. La m ap vin la ou pa bo m. M pa konprann. Non, cheri, gon bagay ou pako konnen. Ou wè lè w tòg, tòg pa anbrase fanm, tòg pa kole sou fanm menm. Yon sèl lè tòg kole sou fanm, se sèl lè w konnen. M pa bezwen pale, ou konn sa m di w la? Se sèlman konsa la tòg pa kole sou fanm cheri. Tòg pa bo, tòg pa nan fè anyen. Ou konn sa m di w la, tòg ret tòg. Tèt chaje. Ou konn sa m di w lè konsa tòg sèvi. Aprè sa di m non, se bòt pou mwen de bon la. Ah, ou konnen. Yo men sa k gen la baz. Poze, sa k pase, sa k pase Neyou? Ah, ou konn la m poze. Gade w, aprè w. Bòs la pale mal de ou, bòs la pale mal de ou. Yo pa janm wè w nan baz la, yo pa konn sa w ap regle, yo pa konn se mouvman. Bagay sa m pa ka tande sèlman sa. Non, yo pa konn, yo pa konn. Bòs la pale mal de mwen de kisa? Bòs la pa konn se mouvman trèt w ap regle. E pa sèl sa, m gen lòt bagay mwen pou m jere tou, sa w panse? Pa bliye bòs la bezwen sekrè, men li bezwen sekrè. Men m gen lòt bagay mwen m ap jere, fò m jere lòt bagay mwen, m pa ka ret la non baz, baz. Tonbe, zo a tonbe. Ah bon, kounya la, w ap pale m de bon bagay, men w ap di m. Ou te gentan fè m fache la, wi, di m non. Kot zo a ye la baz? Sa vle di nan men bòs la ban m mete l yon kote pou li, sa vle di zo a la. Zo a la, men ou pa bliye, ou konnen sekrè a e li konn bay bòs la. Jan mwen ap bay la. Oh non, men depi gen zo, men n ap jwenn sekrè. Bòs la ap fè tèt ou. Chet, men m te gentan dekouraje, men paske m wè m ap travay, m pa wè lajan baz. Bòs la ap fè tèt, bòs la pale, bòs la di konsa si w pa enterese l ap fè tèt ou. L ap fè tèt mwen? L ap fè tèt ou, ya. Non, la l p ap ka fè tèt mwen ankò, men ou gentan gen zo a baz. E zo a ki enterese m depi wè depi m jwenn zo a baz, tout bagay ap regle jan l ta dwe regle. Bon, ou konn kiyès ki Neyou a deja epi w ap fè sa, pa fè sa men. Alò, te vre mal pran. Ah, kat la? Ah, m panse w bliye sa wi. M pa bliye cheri. Anben, mèsi kanmenm wi. Anben, m p ap kenbe w non, mwen yon ti jan ta, petèt ou konnen. M p ap ka kite w dòmi lakay mwen la, fòk ou ale. Ah, ok cheri, n ap pale. N ap pale, m panse m ap rele youn nan nèg, youn nan mesye yo, m ap voye al depoze w, tande. Anben, ok cheri, m ap rele w. Pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Ok. Ay, fanm sa yo toujou nan mesye. Fanm lontan la, t ap gentan pa, li pa t ap kite anyen sou kat la menm. Li t ap pran tout sa k ladan l nèt. Antouka, bon ti fanm sa w wè la, frè m, m pa ka jete l non, papa. Mèt tande gen lòt moun vre, men sa m ap toujou kenbe l, frè m. Ayay, mesye. Ala bagay bèl lè w gen lavi, mesye. W ap fè kòb, bèl kay. Pil moun ap travay avèw. Ok, antouka, banm antre tande, paske lè sa pa lè pam pral. Kote map pase jwenn kote map jwenn zo a? Pase nan baz, pase nan baz. Tande, pase, pase nan baz, pase nan baz. Pale avèk bòs la tande. Ay bagay la fè tèt mwen dil konsa e zo m potko jwenn zo a tonbe tout bagay dandi, tout bagay la ap jere map fè jwenn sekrè a. Mwen m gaye, mwen m gaye, mwen m sou pa, sou pa, sou pa jwe, lap fè tèt ou, mwen m di sa, tande. Enben ok, pa gen pwoblèm non. M pa gon sèl bagay map regle menn ou tande ou la wap jwe ou jwe ou jwe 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 anyen on lajan ap tonbe chak jou li paka tonbe kounya la vwala ke m tande lajan an tonbe map fèw jwenn sekrè a bon mon Dye papa èske map ka jwenn sekrè sa wi gadon istwa mesye yow menn neyou rele sou kòw menn map rele sou kòm e pa yon bon ri m tap bay la vre so gen zo tout bagay tonbe dandi menn m pral mete m deyò la gade baz. Kot sekrè a ye fòm jwenn ni. Ki bagay m pap jwenn ni sa. E si m di m pap jwenn ni al chita. Ou wè la, kòb sa m ba ou a, ou pa bezwen pè, pè, ou te mèt pran l, li pa gen okenn anyen dèyè l, ou pa gen anyen an retou. Se kòb mwen te kite pou ou depi piti, mwen kite kòb sa pou ou, sa se kòb paw li ye. Ou mèt jere tout sa w ap jere, e w ap wè. Dwa w nil. God, man. Ay, shit. Oh. Oh, man. M pa ka pè w, paske se li menm ki di sa. Oh, oh! 2000. Wow, man, gad lajan. Fuck! Yes, men ti chèn nan. Oh, oh! Wow! Gen espri! Ay! Fuck you, man! Tou mete l nan kou m. Oh! Wow! Damn! A pa l frèt! Shit, man! M pral chanje m la. Ti rad sa yo m pral retire l. Ou wè la? Pa gen dan nan bay yo la. Ah! Shit! Kon sa k pase la, BK dan l ye. Pa gen jwèt nan bagay yo jodi a. Ou wè jodi a la? M pral chanje rad sou sa yo sou mwen la dan. Shit! Mèsi. Espri m. Mètrès mwen. Ou wè la m pral fizye moun kon grenn mayi. Banm sekrè a.